prèske 3 zan, paske m fè 22 mwa kanpay plis 11 mwa e kèlke jou de prezidans, m pa janm pale devan yon piblik selèk konsa, m pa janm pale devan yon pèp kretyen konsa. Mwen konnen ke aswè a, se pa, m pa ka konfonn piblik sa k devan m nan la avèk se nan kanpay mwen te ye oubyen se te prezidan k t al yon kote k te gen moun ki vin resevwa l, se pèp Bondye a k devan m aswè a. M ap di nou 7 fevriye 2017, nan envestiti mwen nan Palè Nasyonal, mwen te dedye peyi a a Bondye e m te mande 3 jou priyè sou peyi a. Fasilite dlo ak kouran nan Nòdès se te yon pwomès kanpay Prezidan Jovenel Moïse. Pi bon fason pou sa fèt, se te konstriksyon yon baraj idwoelektrik sou rivyè Maryon ki alimante tout depatman. Ayiti pa posede milya dola. Ayiti posede tè, li posede moun, li posede rivyè, li posede solèy. Se sa n posede. Se pou n goumen pou n mete yo ansanm. Dlo yo, fò n bare yo, pou n fè mikwo baraj, pou n sere yo. Lè gen lapli k vini, lè gen inondasyon, n sere dlo a. Solèy la, pou n itilize l, jan sa ap fèt Mawòk, jan sa kòmanse fèt Dominikani. Sou kote nou an, men yo sot enstale 30 megawat enèji solè pou n ponpe dlo a. Tè yo pou n travay yo, moun yo pou nou nan peyi a pou travay, pou yo sispann pran lanmè pou ale nasyon Bahamas, pou yo sispann janbe kay vwazen. Kay vwazen m on milyon ayisyen, gen 400 mil nan yo se latè y ap travay. Yo pa ka travay, yo pa ka travay latè lakay yo. Yon pwomès ki pa t pran tan pou l reyalize. Yon fwa rive sou pouvwa, Prezidan Jovenel Moïse lanse konstriksyon baraj la nan mwa me 2018. Maryon se yon baraj irigasyon ki pral pèmèt sere yon kantite nan dlo ki konn al jete nan lanmè chak ane. On rivyè tankou rivyè Maryon ki pote al nan lanmè ant 34 e 38 milyon mèt kib dlo chak ane. Sa vle di, pa t janm te gon ekip ki te reflechi, ki te di, an nou wè kòman pou nou kòmanse sere ak jere dlo sifas nan peyi a. Dlo se lavi. Nou pa ka ap di nou bezwen fè agrikilti pou n ap tann lapli pou n fè agrikilti. Nou pa ka di nou bezwen kreye travay nan agrikilti pou se lapli n ap tann pou n kreye travay nan agrikilti. Travay nan agrikilti sipoze fèt lè nou an kapasite pou n met tè yo, dlo yo, moun yo ak solèy la ansanm. Se li m te di, e se li m ap fè. Maryon se pi gwo chantye administrasyon prezidan Jovenel Moïse la. Leta ayisyen envesti anpil mwayen nan konstriksyon sa, ki se dezyèm pwojè konsa ki mete sou pye nan peyi Dayiti. L ap reyalize sou yon manda, alòske premye a, ki se baraj Pelig la li menm, te koumanse konstwi nan lane 1953 e sa te pran 4 manda pou l fini. Baraj Maryon. Lyon an jounen jodi a se yon reyalite. Li pral sèvi moun Nòdès nan diferan domèn, tankou elektrisite, agrikilti, touris ak akwakilti. Men sitou, amenajman baraj sa vin pote soulajman kay peyizan yo chak fwa lapli tonbe. Nan yon vizyon de jesyon dlo e fasilite popilasyon an jere agrikilti li, e ekip la arive konstwi baraj sa a nan mwens de 2 zan oubyen nan mwens de 3 zan. E mwen estime se yon gwo pwojè pou reyalizasyon. Si se te kontra sa t ap fè 4, 5 an, travay la pral reyalize nan mwens de 3 zan, pa de 2 zan, e nou kòmanse gen pwojè sa a ki pral fèt non sèlman pou pral jere dlo, pèmèt moun Tèrye Wouj, notamman Marion, ki konnen lè lapli tonbe gon mizè e lè lapli pa tonbe gon lòt mizè. Kòman jere dlo sa a jodi an, ke l gen lapli, ke l pa gen lapli, pou agrikilti la kontinye fèt. Baraj la, pou konprann enpòtans li, sitou fò moun Latibonit, notamman plèn Latibonit, kote yo fè diri, pou konprann enpòtans Pelig. Pou moun Pòtoprens, enpòtans Pelig se kouran. Pou moun Latibonit, enpòtans Pelig se jesyon dlo an. Enben, ke y ap jere dlo an toujou pou yo, e ba yo dlo an, e jere l pou yo pa gen twòp dlo ki nwi yo pandan peryòd lapli, jere dlo an lè peryòd sechrès yo pa genyen l, ba yo an kantite sifizant pou yo fè agrikilti la. Jere dlo an tou pou ba yo plis de 400 mil moun ki nan zòn nan kouran elektrik. Tankou m di l, yo te gen plis de 34 mil mèt kib dlo ki ta pral nan lamè chak ane. Jodi a, yo arive jere plis de 20 mil mèt kib ladan l pou yo kapab distribye bay popilasyon an, pou yo fè agrikilti yo, pou jwenn kouran elektrik. Marion awoze prè de 3 mil ekta de tè. E lè nou fini baraj la, li pral awoze 7 mil ekta de tè adisyonèl, k ap pòte l sou 10 mil. Se si, Marion ap pèmèt nou pwodui pli siman. N ap pwodui prèske, n ap pwodui toutan lane a. Si nou wè tè ki te riske pou yo travay, yo k ap travay. Men sa sitou k ap fè moun yo pa al nan Repiblik Dominikèn, se yon konsyans ayisyèn ke n ap antre nan yon planifikasyon, nan yon pwogramasyon alayisyèn pou n di nou menm n ap pwodui pou Ayisyen, nou menm n ap manje Ayisyen, nou menm n ap tounen nan abitid alimantè yo nou te genyen. Epi lè sa a, mwen kwè ke nou ap gen yon total endepandans, e pa sèlman a la Repiblik Dominikèn, pa rapò a lòt peyi, e n ap tounen nan abitid otrefwa, kote olye ke n manje manje lòt moun, se nou k ap voye manje ba lòt moun. Ayiti konn espòte anpil manje vè anpil lòt peyi, sitou lan ti il vwazin yo la, nou gen posiblite non sèlman nouri popilasyon ayisyèn nan pou n voye manje nan lòt peyi, sitou il Caicos, tout lòt ti il avwazinant la yo la. Pa rapò de travay Marion an, si e pa sa, anpil moun ki gade, anpil èlvè t ap pèdi bèt, moun ki fè jaden t ap pèdi, tout moun nan zòn nan t ap pèdi, men nan moman an la nou pa pèdi, tout moun garanti. W ap gade nan moman an la, pa rapò de travay Marion an, tout moun ki plante diri, tout moun kè a, tout moun kontan paske tout moun fè diri, yo fè kòb. E pa prezidan an dirèk ki pou pran lajan mete nan pòch w, men gen yon travay ki pou fèt, ou gentan benefisye. Baraj la, i pwoteje nou, nou gen kote nou mare bèt. N a pral gen kouran, n a pral gen wout, wout la pral asfalte, nou santi nou kontan anpil e nou fyè anpil. Se yon baraj ki pote anpil fwi, li ede zòn nan anpil. Paske lè w tande pou t ap desann ti dlo mòn sa la, se tatounen pou w ap tatounen. Si yon moun gen yon telefòn, paske se pa tout moun ki te gen telefòn a lè a. W ap tande ap desann pou gentan devan pou y ap klere pou wè kote pou mete pye w. Kounye a m pa bezwen konpayi pou m vin Marion. M vini nenpòt lè m vini, m vin benyen, m pa nan fè nwè paske m wè tout sa k ap fèt. Paske baraj la wè la, m byen kwè ke m gentan konprann ke tout sa k ap fèt yo la, kouran k ap pwodui la monchè, anfen m tèlman santi zòn nan, zòn nan evolye anpil. Premyèman, m ap di nou lè mwen te fè diskou madi a, mwen pa t konnen si Lise Philippe Guerrier te nan eta sa a. Paske m vin la a, mwen wè se yon batiman ki nan eta grav. Men lè m fè deklarasyon an, mwen fè l paske jan mwen te di nan fen ane pase a, mwen te di ke ti rès la se pou pèp la. Men pèsonn pa t konprann. Lè m di l la, mwen te konnen nou menm, jenès la, timoun ki devan m yo la a, se nou k pral vin prezidan, se nou k pral vin minis, se nou k pral vin gwo chèf anndan peyi a, k pral vin palmantè, ki pral vin majistra. Sa vle di, responsabilite m anvè nou, se pèmèt ke Leta, mwen mete l nan sèvis nou, paske jan m te di l nan diskou m premye janvye a, Leta sa a ke m ap dirije jodi a, s on Leta ki sipoze transfòme paske l pa bon jan l ye a, s on Leta pou n ka transfòme l si n bezwen transfòme nasyon an. Men lè w ap pale de transfòmasyon on nasyon, premye jan ke w ka fè l, se lè ou rive transfòme jenès la. E kijan ke w ka transfòme jenès la? Se lè ou kreye bon jan kondisyon pou jenès la, pou li menm pou l aprann. Yonn nan yo, se etablisman skolè yo ki pou non sèlman kourikouloum yo fò yo adapte, men fò etablisman skolè yo, yo menm, yo kapab lye a tip dedikasyon ke n vle bay la. Mwen la a, m vin devan nou paske m te vin pran pouvwa nan men nou. M te vin pran pouvwa kote m te di nou zam ki nan men nou an, kat idantifikasyon nou, kat elektoral nou. Se li menm mwen di lè pou n te mete l nan in nan se non bank ke n depoze l. Se sa m vin tounen ban nou maten an. Mwen vin di nou, kote nou voye m nan apre katran, eksperyans ke m fè, fè m konprann ke peyi sa a, gon sistèm ki etabli ladan l avèk yon kategori moun ki yo menm yo di se yo k moun epoutan nou menm nou pa moun. Epoutan gade m, gade nou. Sistèm sa a ki di nou pa moun nan, se prezidan peyi kote sistèm peze souse sa a ye, se prezidan peyi sa a m ye. Jodi a m pran desizyon sistèm sa a, m ap kraze l nan non. M ap kraze l, poukisa m ap kraze l, se paske s on sistèm ki konstwi. E se pa depi jodi a la m vle nou konn sa. Menm sistèm sa a, se li menm ki te pran nou soti jis ann Afrik. Li kenbe nou nan esklavaj pandan plis pase 300 zan. Lè nou gen on moun ki te pran desizyon, ki pran tèt lame endijèn nan, li ban nou endepandans, Vètyè nan Nò, an 1803, an novanm 1803, an oktòb 1806, 3 zan apre yo tiye l. Sistèm nan rejenere tèt li depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou n wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi yo. Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou ekzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan kòl nou. Nou pap ka tiye sa, nou pap ka asasine sa, nou pap ka anprizone sa, nou pap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. Lè yo mache devan nou, yo vin pran pouvwa nan men nou. Paske sa pou n pa janm bliye. Nou wè m vin la jodi a m ap pale, gade ki kantite sekirite moun ap pran wi. Gade ki kantite machin ki vin la. Sa vle di, kiyès ki mete m kote m ye a? Nou menm. Nou menm ki mete m la. Men si nou mete m la avèk kat elektoral nou an, kòman fè jodi a, lè m fin pran l nan men nou, lè m ale, m rive Pòtoprens, epi m bliye nou? Jodi a gon ti jwèt k ap pase nan peyi a, se yon ti jwèt m renmen wi tande. Gon gwoup nèg ki gen 30 an depi pouvwa nan men yo, pa vre? Apre 30 an, jodi a, alò anvan m pale m tou pwofite salye frè m ak sè m yo nan Nòdès ki nan opozisyon an, m renmen yo anpil, yo konnen ke m pa konn fache a pèsonn. Mes frères de l'opposition, je vous adore, je vous aime tous. Yo konnen m pa janm nan kont a pèsonn. M pa nan kont. Nan, a, sa tande byen sa m di nou. Se nan demokrasi nou ye. Tande, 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 tande byen. Nan demokrasi, pa gen pouvwa san opozisyon. Pa gen opozisyon san pouvwa. Konbyen moun k ap di nou sa? Se nan, tande, on sèl bagay. On sèl bagay, lè on nèg chwazi, lè on nèg chwazi pou kraze, pou brize, pou boule, sa se zafè pa w. Men mwen menm mwen konnen pa gen demokrasi san pouvwa, pa gen demokrasi san opozisyon. Sa vle di, m salye tout manm opozisyon nan Nòdès yo nèt. M renmen yo. Men menm sa m vle di yo, m vle di yo jodi a. M vle di yo jodi a, apre 30 an, kote yo te ye ki fè Karis pa t gen rezo elektrik? Apre 30 an, kote yo te ye ki fè Monben Kwochi pa t gen kouran? Apre 30 an, mwen vle mande yo kote yo te ye ki fè Kapoti pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Montòganize pa t gen kouran? M vle mande yo kote yo te ye ki fè Fòlibète pa t gen kouran? Kote yo te ye ki fè Wanament pa t gen kouran? Se kesyon sa m vin poze frè m, sè m ki nan opozisyon nan Nòdès yo. Sa vle di jodi a, sa m ap mande nou, m vle di nou kote nou te ye ki fè larivyè Maryo ki t ap inonde moun Malfeti, t ap inonde yo chak ane. Kote nou te ye, mesye dam? Kote nou te ye? Jodi a, se mwen k la, nou pa kontan, sispann kraze, sispann brize, sispann boule, vin jwenn mwen nan limen peyi a. Se limen n ap limen l. Nou pa konn kraze, nou pa konn brize, nou konn konstwi, nou konn limen, vin jwenn mwen nan konstwi, nan limen an. FDDPH, yes! Fondasyon Devlopman Dyaspora pou Ayiti, fanm vanyan, lajenès, gason kanson, tout dyaspora yo! Fondasyon sa a, se fanm vanyan k ap dirije l. Ann ale! Tout fanm vanyan, konsekan, nou devan. Ak 1 dola, 2 dola, tout sa w ka mete sou kont FDDPH lan. Pou plis enfo, kontakte FDDPH nan 941 763 70 79. Kontribisyon sa a, se nan optik pou n pote kole pou n chanje figi peyi n. Nou devan, devan, devan nèt. Sanba Tètè ki di nou sa.